Hello, bonswa, bonjou, kòman nou ye, guys? So, se zanmi pa nou Nachou Life. So, nou ka wè sa fè yon bon ti tan nou pa tande mwen, guys. So, mwen pa vrèman gen tan pou mwen te fè videyo. Se sa k fè mwen pa fè videyo pou nou. Kòman nou ye? So, mwen swete nou byen. Mwen menm mwen byen, gras a Dye. Ok, so se zanmi pa nou Nachou Life ki vini back jodi a ansanm ak yon lòt videyo pou nou, guys. So videyo jodi a, kisa li ye, guys? Se yon ti smoothie mwen pral fè pou nou, guys. So, kisa n ap gen bezwen pou nou fè smoothie sa? Se anana, mango and fig mi. Mwen itilize yon mango ki te nan frizè, ki nan chasè an, nou ka ap gade l, se li menm n ap gade ki nan chasè an, guys. Ok, so sa se fig mi an, anana, and sa k dèyè an, se yon blender pou mwen ka blende li. And w ap gen bezwen glas tou, guys, pou ka mete ladan pou nou ka blende li, pou li ka vrèman parèt byen jan nou bezwen smoothie an. Ok, so ann nou al gade ansanm avèk mwen, mwen pral lave anana ansanm avèk fig mi an pou mwen ka kòmanse fè videyo an pou nou, guys. Ok, so mwen konseye nou gade tout videyo an, guys, pou nou kapab wè tout sa mwen fè, tout sa mwen mete nan smoothie sa, guys. Ok, so ann nou gade ansanm avèk mwen kijan mwen pral fè ti smoothie sa, guys. Ok. Ok guys, nou ka wè, m ap retire mitan sa yo ki nan anana. Ok guys, sa se mango an. Ok guys, sa se yon ti fig mi pou mwen mete ladan, ok. Sa se yon ji mango. Kounye a m pral mete li ladan pou mwen kapab blende li, paske mwen p ap itilize dlo pou mwen mete ladan. M ap itilize yon ji pou mwen mete ladan. Ok guys, ann nou swiv ansanm avèk mwen. Ok guys, sa se esans. Kounye a mwen pral mete ti kal ladan, ok? Ok guys, sa se yon ti plato mwen te mete pou fè glas. Kounye a mwen pral retire yo pou mwen mete ladan avan li blende, ok? Ok guys, so ann nou gade ansanm avèk mwen kounye a, mwen pral blende li. Ok guys, so se konsa videyo an fini. Se te zanmi pa nou, Nachou Life. So pa bliye ban mwen yon pataj, yon like, and kòmante di mwen kisa nou te renmen nan videyo jodi an. And pa bliye guys, n ap jwenn yon videyo konsa sou chanèl sa prèske chak semèn. Se te zanmi pa nou, Nachou Life. So guys, mwen te kontan fè videyo sa pou nou. Yon lòt videyo konsa, se à la prochaine. Bye bye!